Bon cheri, ou vin avè l, ou pa menm prezante m li menm. Jèn jan, kòman nou rele ankò? Non pa m se Junior. Junior? Apa w sezi cheri, poukisa? E pa pou anyen non cheri. Junior pa konn bo. Aprann sa nan lavi cheri. Plizyè moun kapab gen yon sèl non men yo diferan. Ou pa di a pa manti non. Men e pa sa m wè la. Pa wè l konsa cheri. Se pou rezon sa, chak moun kapab genyen menm koulè, men sa pa vle di kè yo menm pou sa. Wi cheri m, ou gen rezon wi. Men, enben cheri, m ap kite w ansanm avè l, m pral fè yon kou cheri m. Enben, ale non cheri, m ap vin jwenn ou. Wi cheri m, wi cheri m. Dakò cheri, m ap vini. Junior? Wi. Pase si m ba l yon jèn. Ok. Ooh Jezi! Mezanmi hey apa m kite bagay sa yo fin abandone. Ou wè lè w gen kay w ap kite sou kont moun mezanmi kay ou a fin abandone. Ban m fè ti souye jodi an. Wouch! Mezanmi fè nou netwaye mezanmi fè m fè ti souye bagay ou konnen pitit. Sa mande panse tou wi. Mezanmi jan yap pale m de Ayiti la. Kòman sa m pral fè la. Bagay yo anpil pou mwen. Fè m panse pou m wè sa m ka fè, pou m wè si m te ka retire demwazèl sa Ayiti. Malgre pa gen kòb, malgre pa gen anyen, bon m ap fè efò pou m wè sa m ka fè. Eeyy! Gad yon pwoblèm mezanmi. Ayiti sa pap janm bon mezanmi. Toutan toutan yon bagay yon bagay. Mezanmi, moun ap mouri menm jan ak grenn labri isit. Bon lavi cho pase yon dife. Woy, m bwè ti dlo. Oh Bondye papa. Ayiti resi pi rèd nan moman sa. Ban m rele manmi. Ban m rele m esplike sa k ap pase m pa ka al lekòl. Esplike sa k ap pase nan lekòl la. Alo? Alo? Bonswa manmi. Bonswa cheri. Kòman w ye menm? M anfòm manmi e ou menm? Mwen anfòm wi. Oh! Manmi, si m di w sa k ap pase, e m te nan lari m t al lekòl, lè m ap sot lekòl la, tire, moun mouri, se kouri m kouri, adje, katouch menm jan ak dlo, se kouri m kouri, Bondye fè m rive lakay la la. Anba lavil la pa bon menm manmi. Ayiti pa gen sekirite manmi, m pa ka kontinye avèk etid mwen ankò cheri. Kisa pitit? Eeyy Ayiti sa son pwoblèm. Kisa? Anba lavil la pa bon menm manmi. Eeyy epi talè a map panse avèw wi. Ayiti pa gen sekirite manmi, m pa ka kontinye avèk etid mwen ankò cheri. E m pat vle pèdi etid mwen manmi, m pa renmen sa, m vle kontinye etid mwen cheri. Ayayay men anben sa map fè pou ou la, map voye chèche w wi se sa pou m fè wi. Dakò cheri ebyen map tann ou. E pa tande map tande manmi se zam kap tire konsa wi. Ebyen ok e pa fòt mwen. Bòn joune cheri. Cheri, sa w konnen m pral fè la pou ou? M pral sòti la pou m al degaje m pou m wè sa m ka fè pou ou. Paske, ah, Ayiti sa bay pwoblèm. Anben dakò cheri, pase yon bòn jounen, n a pale. M ap lè pou m ap voye l ba ou, m ap di w tout bagay, dakò? Bye. M pral sòti la. Mezanmi, oh. Ah, bon m tou sot a telefòn mwen paske m pa ka kite telefòn nan lakay non. M pral wè sa m ka fè la. Jènjan, pale m de ou. Kiyès ou ye, ki aktivite ou te konn mennen pandan w Ayiti? Bon, kòm m te deja di sa deja. Fon ti gade m, papa, fon ti gade m. Paske ou renmen met tèt atè, papa. Fò pa konsa. Non, bon, ou konnen. M te deja di w sa deja. Non pa m se Junior. Epi, lè m te Ayiti, m te lekòl. Epi akoz de ensekirite, epi lekòl toujou ap fèmen, m vin pa ka al lekòl. Bon, m te di m ap vin isi menm ke m pa jwenn yon moun ki pou resevwa m. M te di m ap vin isi kanmenm pou m gade si m te ka al nan inivèsite, epi pou m te ka fè bonè tèt mwen avèk bonè fanmi m. Donk sa vle di ou fin lekòl klasik ou? Wi, m fin lekòl klasik mwen deja. Ok. Bon, Junior, ou wè pandan m ap rive avèk ou la, ki kantite pwoblèm madanm mwen ap ban mwen. Ou konprann sa? Wi, m konprann. Ou wè sa? M wè sa. Reskonsablite sa m pran, m konnen li gran anpil. Men m espere ou p ap fè m pran wont devan l. Non, m p ap fè sa. Paske m konn poukisa m vin isi. M espere sa. Bon, an palan de sa, depi lontan mwen tande granmoun, gran granmoun mwen, paske m kite Ayiti lontan, sa fè lontan sa m kite Ayiti, yon pwoblèm kraze brize, depi apre 86, paske m pa t gen twòp konesans lè m kite Ayiti, men lè granmoun yo vizite m isi a, yo toujou ap pale mwen, depi 86 nou gon kraze brize k pa janm fini nan peyi a, kote tout jèn nou yo fin pati kite peyi a, yo Chili, yo la Repiblik Dominikèn, yo tout kote nan kat kwen peyi a, anyen pa janm chanje, se menm bagay yo. Donk, m espere pandan w rive isit, kòm ou gon bon ide nan tèt ou, se jis pou avanse, pou ale nan inivèsite, c'est une bonne choix. M renmen sa. Mèsi. Donk, m espere ke, malgre bagay yo pa fasil isi pou Ayisyen. Ou konnen pou al nan inivèsite, fòk mwen vire papye yo an espanyòl, fòk sa fèt. Ou mache avèk tout papye lekòl ou yo? Wi, m mache avèk tout papye m. Toutafè. Toutafè. Ok. Donk, m ap fè tout sa k posib pou ou, pou m al enskri w nan inivèsite a. E ok, mèsi davans. C'est un plaisir, cher frère. M ap di w sa, menm lè w wè madanm mwen ap pale, pa okipe l. Se konsa fi toujou ye. Wi, m konn sa. Ou konn sa? M konn sa. Paske si e te pou ou menm, bon, m wè, m vin la, m wè ou resevwa m byen, men madanm ou, pou jan l gade m lan, pou jan l pran m lan, m pa moun pou sa. Mèsi, m espere ke ou p ap kite m pase wont devan l. Non, m p ap fè w wont. Paske m konn pou kisa m vin. Ebyen, Junior, m ap fè yon ti kite w wi, m ap antre bò kot madanm mwen anndan. Konprann? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. E m ap vin jwenn ou. Cheri. Cheri, ou dòmi? Non, m kouche. Avanse m. Ou konnen cheri, pou fason Ou ka di eleman li pa yon moun konsa? Men cheri, e pa fason m gade l cheri. Ou jwenn yon moun nan lari, ou pa konnen l ni an pent, ni an penti ou mennen l lakay ou. E poutèt sa, e anplis tou, m pa jije l sou stil li pero m pa konnen cheri, men m pa konnen, m santi m gon bagay nan mwen ki. Ki kisa cheri? Paske kite m di w yon bagay. Avan w reponn mwen kesyon an, ou wè, se sa k fè m toujou di w pa kalifye moun nan san ke ou pa konn kiyès li ye. Sa pa, m pa, m pa pa t kwè nan li a 100%, men, ou wè, li sot Ayiti, li vin legal, non sèlman li vin legal, li mache avèk tout papye lekòl li, li gen objektif. M dakò a sa w di a wi cheri. Ou gen dwa sot pale avè l la, li di w l gen objektif, men w konnen gen anpil nan yo tou, lè yo vin isi a, menm si yo di yo gen objektif, lè yo vini, e bay lòt bagay yo fè, yo antre nan fimen, yo antre nan bwè kleren. E anplis tou, nou pa gen kote la tou cheri pou n mete l. Sof ke pa gen kote cheri. Men ann ba l chans li. Ann bay jènjan chans li. N ap chache yon kote kanmenm, nou ba l dòmi. Paske si te ti frè nou, nou t ap jere l kanmenm. N ap chache yon fason jis pou l pa deranje nou. Sitou lè n ap enjoy nou. Sa w di? Sa w di a, sa w di a e vre wi. Men antouka, kòm m te gen yon lenn nan, m ap pran l m ba li lenn nan. M ap pran vye lenn nan m ba li, m ap chache yon kote nan sal la m mete l cheri. Men anplis tou cheri, fò w pale l tou. Fò w pale avè l pou di fò l ede m nan kay la. Konprann sa m di w la, paske se nou menm ki la, si l vin la nou ap ba l kote pou n dòmi, n ap ba l manje, nou pa konnen l. E m panse gen lòt bagay ou ka pral fè pou li, paske papa bon kè w ye. Fòk nou, fòk li ede m. Fòk li ede m. M eseye konprann ou cheri. M ap pale avè l. E m pa konnen non, men li gen, li genlè vrèman konpreyansif. Konpreyansif la avèk le tan n ap wè sa cheri, paske gen de moun ki konn ansanm avè w o kòmansman li bon, epi avèk le tan, tan ap mache ou vin wè se yon lòt moun li ye. Antouka cheri n ap ba l chans li pou n wè. Si n pa kapab, n a voye l ale. Bondye pa gen moun isi cheri kote w pral voye l si l pa kapab. Pa bliye, li te di m ke li mache avèk kòb pou l al fèmen kay, men ou pa ka lage, nou pa ka lage l pou l al fèmen kay nenpòt ki jan isit. Yo kapab menm pran kòb la nan men l epi se aksyon k konn abitye pase deja. Men cheri, m ap tou di w sa. M ap pral montre w yon lenn, gwo lenn mwen gen la. M ap ba ou li, m pa konnen. W ap ba li l, l a ranje l nan sal la pou l kouche. Ouh! Kouzen, antre kouzen. Kay kouzen bèl mesye. Ah, ou konnen. Ah, ou nan travay la. Kòb la ret nan men. Ki bò sa frè? Jan m wè kay ou ye la. Kòman sa ye menm? Nèg fatige menn. M kontan wè w menn. Kòman konnen. Ah, ki bò sa fè? Kòman aktivite? Ah monchè, pa gen anyen k regle menn. Pa gen anyen k regle. Kòman ke Kòman tout moun Ayiti yo ye? Tout moun Ayiti yo anfòm men nou konnen. Tout moun Pa gen vi. Pa gen vi menm menn, pa gen vi, pa gen vi. Kòman ou ki ta fè lekòl la menm? Ouf! Monchè sa k mete m deyò la mentnan. Paske m kòmanse. Ou te tèmine? Bon, m te tèmine an menm, so m bezwen antre nan inivèsite a, m pa t ka antre menm. Ok. Koz pwoblèm ensekirite, boule kawotchou, kraze brize, lekòl pa ka ouvri ditou menn. Kyèt! Menm pòt lekòl pou wè yon peyi ap fèmen menn. Ba yo di menn. Men sak mete m deyò la menn bagay yo di anpil. Non isi a la ou pral lekòl la menn ok e kòman ou kite manman w menm frè. Bon li anfòm wi bon ou konnen lèm tap vini an malgre li tap plenyen se vre kanmenm li kite m vini. Ok men monchè m te di w depi lè w ta isi m te di w vi isi an pa fasil non brother. Monchè tout moun di m sa men. Viv isi an pa fasil non frè, fò w gen grenn ou pou viv isi an la menm. Jan l ye a n ap viv freo. Gon pi gwo, paske m te di w m pa nan travay men, pi gwo dyab isi an la rele kay menm. Ha! Kòman sa menm? Kay brother. Pou w peye kay la frè, sa pa bagay fasil menm. Dabò, mèt kay la konnen sèl mwen ki nan kay la menm. Si ke li konnen m gon lòt moun nan kay sa la baz. Sa kap pase? Ah bon. Kan menm rele polisye pou mwen menm. Kisa menm? Ah. Han. Anben, byento, pito m te rete nan peyi m menm. Monchè, ou te ka rete vre men, men kòman ou te bezwen vini isit la paske isit pa fasil non brother. Kyèt, ou pa nan travay, kòman ou fè peye kay menm? Monchè, bagay pa fasil menm. An palan de sa, ou te di m ap vin ak kòb? Bon, m vin ak kòb, m vin yon ti monnen kanmenm menn. Paske kay isi an menn li peye pa semèn menn. Pa semèn? Ha, dimanch pou dimanch menn. Si w ta fè yon dimanch ou pa peye kay sa monchè, polis ap debake sou ou menn. Kyèt. Sa fè kounya la menn, m pa konnen si kote yon kòb sou ou la pou ta kòmanse ban mwen, pou mwen te kapab tou al peye mèt kay la, pou m te kab asepte yo dòmi aswè a. Kyèt. M vin ak yon ti monnen la men l pa anpil non. Ok. Bon, pa anpil li ye monchè, ou mèt solo. Ou konn kòb sa menn? Wi m konnen l. Ki kòb li ye? Ayiti monchè. Sa pa kòb men li pap ka chanje isi an non. Pa gen kote pou m achte avè l isit la? Non. Ah, ou mèt ban m kenbe l monchè. Non men, paske ou poko konn isi an, paske m pral mete w fè anpil bèl bagay isi an brother. E sa wi, sa pou chanje isi an. Ok. M te chanje l lè m t ap vini an wi. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm non. Men sa p ap sifi non baz. Ben, de tout fason, n a wè sa n ap fè, n a tcheke fanmi, zanmi, ah bon, n a degaje nou peye kay la. Ok, wè, kòm ou kòmanse peye, e gen chanm dèyè la. M ap fè yon soti, m ale nan yon aktivite kay la pou baz. Sa m gen la, ou mèt di swa ladan w menm. Men sèlman pa al fò sèlman. Pa gen pwoblèm menn. Ok? An palan de sa menm, e ou konnen e pou lekòl la m vini an, fò w di m kilè ou pral. Ah, m gentan pale de afè lekòl la monchè. Pa bezwen enkyete w tande menn. Pa bezwen enkyete w. Depi w la tout bagay ap regle. Ok? Wi, ban m al benyen m ka repoze menn. Fè tout aktivite nan kay la tande menn. M ap vin tande frè. Ya. Ok? Ah, w al wè fanm ou. Ah, ou konnen. Ebyen sa l ye. Ey, jenòm, kòm mwen mari m ki vin avè w isi an, pa gen kote anndan chanm nan pou w kouche. Paske isi a e pa nan etwal 5 etwal ou vini la. Otèl 5 etwal ou vini, eskize m. Men ti kwen sa la, m ap ba w lenn sa, w ap ouvri l atè, w ap kouche. Epi, w ap pran malèt ou, w ap pral nan banyo a. Sa k rele banyo a, madam? Douch la. W pral ladan, w ap mete malèt ou a nan douch la, bò kote w wè machin a lave a. W ap mete malèt ou a la. E anplis tou, m ap tou di w sa, w mèt leve kepi w la pou gade m wi, m ap tou di w sa. M ap tou di w sa. Pa manyen afè m isi a. Si w bezwen yon bagay, menm si mari m ta di w manyen l, fò w mande m avan. M pa konsa, m pa konn abitid manyen afè moun. M ta swete sa. Antouka, men lè nou pou w va atè a, pou w kouche, pou w dòmi. Paske se mari m ki te vin avè w isi a. E anplis tou, m t ap ajoute yon bagay wi. Pa bliye non, lè w leve lematen, fòk ou lave veso yo. Dèyè a fòk ou netwaye jaden an. Ou konprann? Paske m t ap pale a mari m lòt jou, nou te anvi plante kèk djouk, ou konprann sa m di w la, l ap bon. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, manman. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Wi Jezi, gade mizè m. M kwè kanmenm yon jou w ap fè m jwenn bonè. Konsa m pise. Kwè eta lenn sa a. Humm! Mesye. Moun yo di yo pa gen timoun nan. Men, depi sou sant pise sa. Ay dam lan. Depi sou jan l frekant lan. Pran pòz awoze bouch li, fò ta di e zandolit, plim je l, fò ta di e zèl zwazo. Humm! Oh Bondye. Gade mizè m Bondye. M ap reziye m. Se lavi. Ebyen sa pran sa, ban m manje sa. Se sa. Mwen panse isi an. Hey! E tout kòb m gen fè sou misye la. Ap gad sa m pral fè sou ti kongo sa la. Lè w konnen isi a fasil, pa met grenn nan dèyè l. Pou l viv isi an la. M gade mwen konn kòb li ban m la. M pral boule misye plat la. Kòb Ayiti. Kite m wè. 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Ah, mete 6000 pèso. L ap bon sou li toujou. Men e vòlò li ye, li konn sa l ap fè a wi. Mezanmi, gad yon chalè mezanmi. Bon, kounye a m sot voye kòb la bay demwazèl mwen an la, pou m al, ban m ban m fè l konnen. Mezanmi, telefòn nan ap sone apa l poko janm pran non. Hey! Kote l ye? Jan yo di m Ayiti di a la mezanmi. Chalè kè m ap sote wi la. Alo. Bonswa manmi cheri. Mwen anfòm gras a Dye mon amour. Oh ou voye kòb la pou mwen? Men kilè w ap vini? 2 semèn? Ok, pa gen pwoblèm. M voye kòb la ba ou. Pa kite 2 semèn pase non, pou w pa pran kòb la pou w pa gaspiye. M konnen w se yon tifi k renmen achte ti bagay pou w mete bèl ti sou ou, kòb la se pou w vini l ye. Ok, m ap tann ou, degaje w m ap tann ou. Ok, m gentan voye kòb la ba ou. Ok, fè sa wi. M ap tann ou. M prepare atò chanm ou, m prepare w pou ou, m prepare tout bagay pou ou, m ap tann ou. Ok? Dakò? Ok, babay. Je t'aime. M pral met viza m la. Sendomeng tèt dwat. sista, ou konnen. Sa k ap fèt menm, manman? Oh, serye non. Kote w pral limen pou sa, manman? Ah, manman, wè la, mwen rive kote w, moun ap pase la, m wè w, m di m pa ka pa vin kote w. W ap fè sa k bon, manman. W ap fè sa, pitit. W ap met may. Mezanmi, mezanmi, gad jan moun yo bèl non, manman. Anben sa t gen, a gen sèl pou te bèl. An pasan, pitit, m tande lòt semèn, inivèsite ap ouvè. W ap prale? Prale? Ee, sa m konnen. Apre sa, sa k regle menm? Kòman moun yo ye? Tout moun anfòm, cheri. La sa di tout moun anfòm. E bò kote pa w? Tout moun anfòm. Ou konnen, ap pa gen ti pale anpil. Apre sa, pandan tout tan sa ou fè m pa wè w la, sa w regle menm madanm? Ou konnen m poze, m poze. E boubout la menm, ban m nouvèl li. Li la, ou konnen, konnen. Li la. E ou menm menm? Pa di m. Inivèsite a m ap tann nouvèl a cheri w chache. Nou menm menm inivèsite a nou tout ap tann nouvèl? Klalo, sa pou m tann. A di m pral pran nenpòt nèg nan lari an, non, m ap tann sa. Sa, m konnen w pa nan rans depi lontan. Non, m ap tann fakilte a epi m jwenn sa m ap fè. Bon, kòm m te di w konsa, se kote yon moun m ap rive devan an, fòk m ale wi. Ou gentan prale? Konnen, m pati. Epi m mache lontan tou. Ya, m wè sa. Ok. Antre pitit la, ou rive pitit. Ouh, mèsi Bondye pitit. Ou rive. Ou sot anba grenn bal Ayiti pitit. Mèsi Bondye. M pran malèt la, m fon ti poze paske m tèlman bouke la tou. Wi mwen osi manman. Sa wi. Tèt chaje. Di m non pitit, m tèlman te kontan wè w. Hey, kòman w ye non? Kòman vwayaj la te ye? Esplike m cheri. Pale avè m non pitit mwen. Sa te trè byen pou mwen. Bon manmi, m santi m kontan ke m ansanm avè w kounye a. M santi m pral viv. M kontan wè w anpil manmi cheri. Mwah! Cheri moi aussi. Mwen menm tou. Wouyy. M pa, pitit, bon, vini ou vini la, bon men sa nou pral fè, ou konnen afè lekòl la, se pou afè lekòl la m te, m voye chèche w menm. Sa nou pral fè la, ou pral chita pou al lekòl ou, pou al etidye, pou tounen nan menm aktivite lekòl ou. Sèl bagay, isit se yon peyi k tèlman danjere, depi ou parèt, ti gason wè w, yo pral sou koze avè w, ti dominiken pa nan jwèt non. Ni ti dominiken ki fèt isit yo tou, yo pa nan jwèt avè w, depi yo rive se sou koze yo pral ye, se sou renmen. Sèl bagay, m pa di w pa renmen non, kounye a non, ou poko ka nan renmen. Bat pou w wè si w te ka fini a etid ou. Bon, manmi cheri, m konprann paske m ap toujou al lekòl la. E pou afè ti gason manmi, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M ap tande w, tout sa w di m, m ap asepte ansanm avè w. E m pwomèt ou sa, m p ap fè w bagay pou w fache. Paske m renmen w anpil. Yon sèl manman. Pa janm gen de, pa janm gen yon kopi. Non, non manman. Sa fè m renmen w anpil. Mwen ta swete tout sa w di m se verite, paske yon sèl manman, yon sèl pitit m renmen w tou e yon sèl pitit fi a m genyen. M renmen w tou. M ta renmen pou w fè yon pwofi demen. M ta renmen mizè m ap pase kounye a, m pa ta renmen w pase yo. M p ap fè bagay pou fache. Yo, konsa tou manmi. M grangou wi. Ok cheri, m pral wè sa m pral fè pou ou la, paske m pral fè yon ti bagay manje pou ou la, m pral wè sa pou m fè pou ou, dakò? Wi. M pral gade m wè sa m jwenn pou m fè pou ou la pitit.